Yo, TT, ou son salòp, man. Ou konprann, man? Ou son manje lafyant. Si m wè ke maten an la, ou ka vin ouvri djòl ou sou rezo a, man. Sa m ap di w la, m konnen l. Ou raz anpil. Kijan w ye, cheri? Ou konn poukisa? E, kite m di w byen, mwen, m konn tande w tou, atis. Yeah, bon, kiyès ki pa konn tande w lè w ap radote sou rezo a? Men, aprè w fin tiye Sexy, ou te sipoze fè yon poze w. Fanmi Sexy te sipoze, gade non, al lajistis pou ou, pote gwo plent pou ou. Si yo pa kab al nan tribinal, tout moun konnen yo, fòk yo t al nan tribinal nan mòn pou ou. Paske se ou k touye Sexy. Jan w te konn di ou te konn kache kote bò Teleko, ou wè la gwo zam nan men l. Imajine w, gade, wè nan ki degre jan m sot ba blaze w. Pou kite yon nèg drive w nan labou konsa menn, kounya pou w jwenn mwayen, e ou k pou ta vin mande nou ekskiz wi, fò w ta mande nou menm antanke moun ki konn pran tan tande w eskiz, se sa l ta sipoze ye. Men avan m ale nan bout videyo sa m gon bagay m vle di w, nou menm ti nèg nwè, fò nou sispann a bullshit sa. Depi yon nèg nwè parèy nou gen kòb, nou tout tounen FBI nan mouda l, n ap mennen envestigasyon. Sa raz. Poukisa k fè yon nèg nwè pa gen dwa gen kòb la? Se sa. Bon nou fout konn tout ti mesye Mateli yo te nan vòlè papa yo fè kòb. Nou janm poze kesyon sou lajan yo genyen? Men depi son ti nèg nwè parèy nou, nou fin anraje. Depi nèg la nwa, nèg la gon goud. Oh oh. Tout Ayisyen ap poze kesyon. Kote misye fè kòb la? Kote misye fè kòb la? Non menn. Nèg la kòb, nèg la gen kòb, nèg la gen kòb li menn. Ankouraje l. Nan tout sosyete nou wè ki rich, k ap mennen yo, yo konte konbyen moun rich ki gen sou popilasyon an. Sa vle di sou chak 1000 moun, nou gen on milyonè. Sou chak 2000 moun, nou gen on milyonè. Se konsa yo fè l, wi. Lè y ap di w konsa ke men Sengapou se peyi ki gen plis milyonè, Nouyòk se kote ki gen plis milyonè. Se konsa yo kontwole l. Men nou menm, si nou pa ka mete jan de kontwòl sa yo, sa n ap regle menm? Paske nou pa vle moun gen kòb. Depi moun gen kòb, nou rayi l. Ankouraje moun gen kòb. Ankouraje pou nou gen plis Johnson Napoléon. Ankouraje pou nou gen plis Janmsotba. Bon, di m nan kisa Janmsotba deranje m. Ann klè sou sa. Nan kisa l deranje m? Ou pa konprann mwen menn. Paske nou raz kòmsi depi nèg la gen yon santim nou fout lage nan mouda nèg la menn. Jiskaske pou nèg la pran yon kalte. Nan sa misye pran nan la frè m. Si w ta chita pou w ap analize l. Misye byen pran w wi ti mal. Misye se nan grap grenn misye pran w wi menn. Dang! Kounye a m tou dwa pou vin ouvè djòl ou sou rezo a toujou menn. Monchè vouzan, m ta renmen pou tout moun dezabòne avè w. Visye. Pase Janmsotba byen gade, Janmsotba blaze w. Yè m voye je m sou rezo a m wè misye a 22 mil moun. Se ke misye fò fè pwomosyon pou li. Ou pwomote show a menm. Pase y ap pral mande w padon w fè kisa? Fout tou lèd, salòp sal. Fout chache milyon pa w tou lè gen kòb pa w m ap bat bravo pou ou. Janmsotba ou gen kòb kale bouda w. That's it. E pou nou aprann bat bravo pou ayisyen parèy nou, nèg nwè parèy nou lè yo gen kòb. Sispann ap chèche ti zen, ti sesi, ti sela. Sendomeng, lè w tande dominiken nan dwòg, lè l tounen nan peyi l, se Plaza Lama l al konstwi, frè m. E lòt bò pon l al konstwi nan San Isidro, wi. L al fè gwo biznis. Pa gen moun ki enmède bouda l. Tout moun kite l pase kòb la e nan peyi a l vin depanse l. Aprann ankouraje ayisyen parèy ou, sitou nèg nwè a, pou l gen kòb. Epi pwoteje l a kòb la. Sispann pale yo mal. Salòp. M ale.